yon moun, pa egzanp, ki fin patisipe nan yon bagay louch, gade, li gen dwa gen yon bagay k ap pouse l, kòmsi yon sòt de sen pouse, anfen, nou konn tande yo di sa, sen pouse. Alò nou vle di m pastè Sanon pa t gen yon sen pouse? Aprè lanmò Jovenel Moïse, pou misye al sou yon chè legliz, pou m tande se prèch sa l t ap fè? Ok? Misye al kase met nan men Jovenel Moïse, misye di li menm li pa an dèy. Li te di, si gen moun ki an dèy le 7, li menm li pa an dèy, li te toujou an dèy, etsetera. Li pa gen pèsonn ki mouri li menm. Hein? Misye ap di, enben, se pou, nan mache chèche moun, e pou yo vin pran m tou, ou konprann, y a vin arete m tou, pou m konnen si m te nan manje pwa avè yo, pou m vin bay lapire. Men ou santi se yon nèg ki gon transpò. Nan langaj nou, nou di sa, gon sen pouse. Gon sen pouse. Donk gen de bagay, epi gen de bagay misye di ki trè sispèk. Ok? Nan prèch li a, wi. Nan prèch misye a m ap tande, gen de bagay ki trè sispèk ke misye di. Legliz Bondye beni w maten. Bondye beni w maten. Fòk verite pale. Fòk verite pale. Se yon bann koken. Kounye a, te gen yon timoun yo te mete pou fè travay pou li, timoun nan zonbi a goute sèl, li di monchè genlè pouvwa, si m pa kenbe l, m ap kenbe l e malerezman li vle kenbe l pou kò l, li kenbe l san moun, li pa travay ni pou pèp, ni pou anyen, sinon ti ekip konkisyonè ki nan palè k ap ba l manti epi k ap fè richès. Se pa Dimitri ou te pran pou moun? Enben Dimitri fè richès sou do epi l wè tant li goute milyon, enben se tant li ta fè milyon. Epi l al vann ou. E yo di menm yon frè w ou genyen ki te malad, ki tou kokobe, ou pa fè anyen pou li. Ou leve, kounye a w se yon ewo kisa? Ou pa fè anyen pou klas pòv la ke w soti a. Klas nwa, tèt zo menm jan avè w la. Ou pa fè anyen. Peyi a nan fatra. Epi kounya tout nèg di ou son ewo. E ou ta pral mennen nou nan tchouboum avèk referandòm ou an pi rèd. Ou vini ankò, ou bay tout ansyen minis vòlè, ou ba yo tout dechaj yo, yo kapab kontinye al nan pòs pou yo vòlè. Men ewo nou pa prezante banm la. Men ewo a. Men ewo a. Pandan Bondye di se zewo, nou menm nou di se ewo. Mwen menm eske nou vle m kite sa Bondye di pou m di sa nou di? Wi, le pays est en deuil, mais le pays n'est pas en deuil le mercredi dernier. Haïti était en deuil depuis plus que 2 ans. Depuis plus que 4 ans la, Haïti en deuil. Masak Delma, masak Cité Soleil, masak Gran Ravin, masak medsen ap tonbe, mezanmi, avoka ap tonbe, tout moun ap tonbe, se pa mèkredi a peyi Dayiti an dèy. Nou koken twòp. Etidyan ap tonbe nan sal fakilte l. Pa genyen yon ankèt ki janm mennen. Epi nou di m nou an dèy, e jodi a m an dèy, mwen m te deja an dèy, e sa k fè m pa an dèy mèkredi a. Paske m te deja an dèy. Yon moun ki an dèy, tou an dèy. Amèn legliz! Le pays est en deuil depuis des années. Se pa mèkredi dènye Ayiti an dèy. Nou bay tèt nou twòp manti. Moun pou y al chache yo, yo konnen yo. Si nou vle nèg, kòman yo rele a, komisè gouvènman k ap mennen ankèt, voye mesaj sa pou l tande. L a vin mennen ankèt pou l konnen èske m pa ladan. Paske yo konnen m konn manje pwa avè nou. N ap bay lapire nou. N ap bay lapire nou. Nou youn leve kont lòt, bay nou mal separe, goumen goumen nou, nou youn manje lòt. Yo pa di nou tout moun ki patisipe nan destriksyon, nou pa patisipe nan konstriksyon. Sa n ko wè, se l'un après l'autre. Haïti sera instable jiskaske l pran fòm li. Jou l pran fòm li, l ap sispann enstab. Nou gen pou n tonbe, youn tonbe, youn touye lòt, youn repran lòt, youn touye, epi etsetera, de touye an touye, sa kounya nou youn pa touye, maladi va pran l. Sa kounya nou youn pa touye, katastwòf natirèl a pran l. Men lesansyèl, se pou nou youn, si nou pa vle repanti, se pou nou youn manje lòt. Se pou l'opération de la tour de la Belle ou de Babel opere an Ayiti. Jiskaske nasyon an libere anba yon bann koken depite, koken senatè, koken jij de pè, koken prezidan, koken ansyen minis, jiskaske Ayiti swa libere. Se pou sa youn manke, se pou lòt la pran l dans le nom de Jésus, fòk Ayiti libere dans le nom de Jésus. Amen. Alelouya. Alelouya. Mèsi Senyè.